Gen batay ou ladan l, pa pran l sèlman fizik, men l espirityèl tou. Li gen dyab dèyè l, li gen baka dèyè l, li gen malfektè dèyè l, li gen lougawou dèyè l, li gen dyab rasyal dèyè l. Pa pran l fizik, pran l espirityèl. Kiyès la k dakò sa la, hein? Ou ka kale l. Min dwa aswè a, gen sikonstans ki devan w. Amèn. Se pa kritike pou w ap kritike non, pwopoze w solisyon. Lè sitiyasyon tèt anba, lè tout moun ap pale mal, mwen m pa pale mal, fò m pwopoze yon solisyon. Ki solisyon David bay? Mwen m pral batay. David est la solution. Mwen vin di w aswè a, vous êtes la solution. Vous êtes la solution. Vous êtes la solution. Devan Golyat, devan Golyat, devan maladi a, ou se solisyon an. Swa avèk lafwa w, avèk eksperyans ou, vous êtes la solution. Il ne faut pas critiquer, il faut proposer. Kisa w pwopoze? David di, mwen m pral batay, mwen m pral batay.